Chers chrétiens dans le Seigneur, bonsoir, bonjour, bon après-midi. Ebyen, kòm dabitid, kòm nou konnen, nou pral priye pou Ayiti. Men, pandan n ap priye pou Ayiti, e fò nou konprann byen poukisa pou nou priye pou Ayiti. Paske nou gen sitiyasyon yo ki grav, nou gen bagay k ap vini, bagay ki menm ap fè nou pè. Nou wè gen depite ki nan prizon, poukisa depite a ale nan prizon? Se paske depite a te sèlman genyen yon pwoblèm ak prezidan an. So, nou vin wè la diktati, li retounen an Ayiti. Sètadi ke menm yon depite pa gen dwa pou l fè yon diskisyon a yon prezidan. Sètadi ke bagay libète de parler a nou pa genyen an Ayiti. E se premye siy ki pou montre w ke yon peyi ap devlope, se lè tout sitwayen genyen dwa pou yo pale, jounalis yo pale jan yo vle, san kè yo pa sote, san moun p ap vin tiye yo au cours de la nuit. Se konsa pou nou ta ye kòm yon peyi ki swadizan endepandan depi 200 tan, nou pa janm kapab bay pèp la dwa pou li revandike dwa l, pou li pale, pou l di sa ki nan panse l. Menm jounalis, aprè eleksyon Mirlande Manigat a Michel Martelly a, nou wè jounalis yo, yo espatriye, yo ale, yo pè, yo pa ka ret nan peyi a ankò. Se yon bagay ki trè enpòtan pou nou menm, pou nou mande prezidan an, non sèlman pou l etabli la demokrasi nan peyi a, li menm tou pou l pa fache lè yon moun di l yon pawòl. E n ap di prezidan Preval mèsi dèske li fè Ayisyen goute sa k rele la demokrasi. Se premye prezidan sou jenerasyon pa m nan ki vini ak demokrasi, se René Préval. Tout moun di sa yo vle sou Préval kòm yon lidè, li konpòte l an lidè, li konnen pèp la gen dwa pale, li konnen pèp la ka menm joure manman l menm. Préval se yon lidè li ye, li pa pral fache, pa gen moun ki pral kache paske yon moun te pale Préval mal. Se li menm ki fè nou goute la demokrasi. Nou ta renmen ke Michel Martelly swiv pa René Préval, ke si l joure yon moun, moun nan ka joure l tou, ou se yon moun, moun nan se yon moun, sètadi ke prezidan an, li pa sou tèt okenn moun, se yon sitwayen, se konsa l ye, c'est la liberté. Prezidan an, li pa sou tèt okenn moun, tout moun gen dwa sivil, tout moun gen dwa de parler. So si prezidan an joure yon moun, moun nan kapab joure l tou. Se yon bagay ki nòmal e prezidan li menm, si se yon lidè li ye, li pa gen dwa fache poutèt sa. Tout bagay sa yo, se pou n priye pou yo, paske peyi a li nan gwo pwoblèm aktyèlman la. Nou gen lè depite ki kondane kèlke minis, e depite yo menm mande pou yo revoke minis sa yo. Se yon gwo batay. Se yon gwo batay. Se poutèt sa, fò nou priye, mande legliz yo pou yo priye. Paske lè w ap gade Ayiti, ou wè Ayiti se yon peyi ki gen yon pakèt moun entèlijan ladan l. Garry Conille, premye minis la, li enpresyone Bill Clinton. Lè m di w misye enpresyone Bill Clinton nan, misye enpresyone Clinton 100%, a 100%, paske li montre ke li responsab, li gen konesans, li gen l'art de parler, misye gen tout. Misye enpresyone youn nan pi gwo lidè sur la terre, Bill Clinton. Epi, depi se moun k al Ayiti, yo enpresyone. Pa gen yon moun k al Ayiti pou yo pa enpresyone lè yo kwaze avèk entèlektyèl ayisyen yo. Nèg yo konnen tout bagay, nèg yo devlope, men nou wè ke jiskaprezan, peyi a, pou yo ta bati l, pou n ta vin tounen yon peyi vre, yo gon baryè. Baryè la, m panse ke se la liberté de parler. Se la libète pou moun di sa yo vle. Lè w vin gen libète sa a, ebyen ou kapab fè plis bagay. Anpil nèg te ka fè pou Ayiti, bon nèg yo nan kache, yo alesteryè, nèg yo Kanada, nèg yo Etazini, nèg yo Lafrans, nèg yo al kache dan lèzantiy. Men si nèg sa yo, yo gen libète pou yo pale, pou yo di sa yo vle, y ap rete ke nan peyi a. Aprè eleksyon an, Ayiti pèdi pi gwo jounalis li yo. Tout antre, gen Boston, gen Kanada. Nou bezwen.